Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, se yon videyo trè enpòtan, ok? Dabitid sou chanèl la m konn pale de edikasyon seksyèl, m konn bay konsèy. Jodi a m pral pale de spirityalite e lajan, kretyen avèk lajan. Avan menm ke nou antre nan videyo a, m mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou pap regrèt, pa bliye pataje videyo sa bay yon fanmi, yon zanmi, epi like, kòmante, pataje. Yes, ann antre nan videyo sa. Kretyen, lajan, èske 2 tèm sa yo, yo menm yo mache ansanm? Nou wè dapre anpil moun ki pale de sijè sa, gen moun ki di li pa nòmal pou yon kretyen rich paske richès la ka anpeche l sèvi Bondye. Yo konn menm pran kòm egzanp nonm rich la avèk Laza kote nonm rich la pa t bay valè ak malere e se yon bagay nou wè souvan depi moun nan rich li difisil pou l kapab pran swen pòv yo. Ò, sa gen plis enpòtans nan zye Bondye lè w ede yon moun ki pa kapab ke lè w ede yon moun ki pa gen pwoblèm pou sa ke ou ba li. Gen lòt ki di, pliske Bondye se wa, mwen se pitit li, mwen pa ka pòv. Yo menm ale nan Detewonòm 28 ki di si w mete an pratik tout sa Bondye mande, ou p ap janm mande charite. Yo menm pran egzanp sou Salomon ki te gen anpil richès, men se sa pa t anpeche Salomon li menm li sèvi Bondye. Silvouplè, m pa vin pale de vi Salomon, se jis yon egzanp, ok, m pran pou m di lèzon di, kisa moun yo yo menm yo di. Toudabò ke nou rantre nan sijè sa, premyèman an nou pale kisa ki yon kretyen e kilè yon moun li menm li yon kretyen. Yon kretyen pa sèlman yon moun ki al legliz chak jou, men se yon moun ki chwazi fè volonte Bondye. Se pa yon moun ki fè volonte pastè non mwen di. Se volonte Bondye. Gen moun nou wè se volonte pastè, pastè li menm li di fè sesi, yo fèl. Ok, yon kretyen se yon moun ki fè volonte Bondye. Gen anpil moun k ap sèvi pastè ki pretann ke se Bondye yo ap sèvi. Ok, ann bay sa vag pou l pa fè zen. Yon kretyen se pa yon moun ki kretyen legliz sèlman, men lakay li, nan anviwònman l, nan antouraj li, yo ka temwanye de li, yo ka di, a, moun sa se yon kretyen tout bon vre. Ok, kounye a, an nou pale de lajan. Kisa lajan li menm li ye? Lajan se yon ti moso papye k ap domine mond lan, ok? E gen moun ki genyen l nan move kondisyon, konsa tou gen lòt ki genyen l nan bon kondisyon. Gen moun, olye yo posede lajan, se lajan ki posede yo. Ok, kòman m esplike sa? Ou imajine w ke nèg la li menm li t ap manje aransò ak yon fanm, epi l kòmanse gen degouden, li gentan bezwen yon fanm blanch, li bezwen fè krèy, nan ka sa a, se lajan an ki posede moun lan. Imajine w moun nan li menm li te respekte moun byen pwòp, li annik jwenn yon ti travay, li kòmanse touche, se lè sa li santi l twò gran pou l salye moun ki sou katye yo, tandiske li te toujou byen ansanm avèk moun yo, yn fwa ke li pran pwomosyon, li santi li twò siperyè pou l kapab rete jan ke l te ye a. Poutan, gen moun, li diferan, tank li posede plis, se tank li saj, se tank l ap fè w santi lajan se byen materyèl, li p ap mennen nou okenn kote. Lè konsa, gen moun ki konn panse se nan betiz moun sa ap pase yo paske li difisil pou jwenn yon pòv zanmi ak yon rich. Rezon an senp, se paske yo toujou di, la richesse des uns est conditionnée par la pauvreté des autres. Sa se rezon fondamantal ki fè moun sa yo p ap ka zanmi paske klas sosyal yo, yo pa menm. Ok, kounye a an nou antre nan yon lòt bagay. Èske yon kretyen kapab rich? Daprè tout esplikasyon nou jwenn nan videyo ke nan sa yo m sot di avan an, Nou kapab di wi, yon kretyen kapab rich, paske menm Bib la kondane lapovrete. Gen anpil moun ki konn konfonn pawòl sa ki di, Heureux les pauvres en esprit, car ils hériteront le royaume des cieux. Epi gen anpil moun ki mal entèprete vèsè sa yo. M swete ke Bondye ouvri zye nou paske vèsè sa yo pa di nou pou nou pa rich, men Trè okontrè nou sipoze fè efò ok fè efò sou lavi nou. fè efò al travay paske ou pa sipoze parese. Lajan se yon bi e lajan li menm li itil ou. San lajan ou pa ka fè anyen, men a la sèl diferans, pa kite lajan sa li menm li tankou yon dye pou ou, pou w pran lajan an kòm yon fyète, avèk lajan, dèske w gen lajan ou pap ka salye yon moun, dèske w gen lajan sa li menm li pa ka marad ou, dèske w gen lajan this, dèske w gen lajan that, ok? Pa kite lajan li menm li domine sou kretyènte w, epi pa kite kretyènte an po, la povrete tou domine sou kretyènte. Èske nou konprann sa m vle esplike nou an? Sa vle di, fòk nou kapab balanse bagay yo. E pa paske, tankou nan vèsè ki di konsa li nan Matye, si m pa twonpe m, ki di konsa li plis fasil pou yon chamo antre nan yon twou egwi tan ke pou yon rich li menm li ta eritye wayòm syèl la. Èske vèsè sa li menm li vle di ke nou pa sipoze antanke kretyen nou pa sipoze fè efò pou nou gen lajan? Non, se pa sa ke li vle di. Se paske anpil moun lè yo gen lajan yo jis ògeye, yo panse ke yo pa kamarad yon lòt, lòt la li menm li pa kamarad nou. Se pou nou pran gad nou lè nou gen lajan pou nou pa pèmèt aske nou fè sa nou pa dwe fè e lè nou pa gen lajan tou pou nou pa fè sa nou pa sipoze fè. Ok? Li bon pou kapab travay, pou gen lajan, konn nan ki kondisyon ke nou ap gen lajan e konn nan ki kondisyon nou ap jere lajan yo tou. M panse se tout pou videyo sa, mes amours, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt, m ap toujou pote bèl videyo pou nou. Pa bliye like, pataje pou yon fanmi zanmi kapab jwenn videyo sa. M espere ke nou konprann videyo sa, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!